a pou n pa ka jwenn sous la, pou n pa ka jwenn orijin kidnapin nan. E ke mwen menm, pastè Voguens, e mwen deplore sa k fèt la. E lefè ke kidnapè yo pran pastè Locha Remy, se pa tèlman kidnapè yo ki enpòtan pou mwen. Konprann sa m vle di? Se pa kidnapè yo ki enpòtan pou mwen. Paske kidnapè yo, yo pran sèvitè a apati de enfòmasyon ke moun ba yo, apati de fason ke moun pran sèvitè a, epi y al bay kidnapè enfòmasyon, se prèske menm jan avèk Ajimal ki t ap temwanye yon lè. E Ajimal t ap di, pandan ke li menm li se mechan, li se kriminèl, epi gen yon pastè k al kote l, pastè a al di l, e kijan w fè aksepte tèl lòt pastè ap vin evolye nan zòn nan? Sètadi yon pastè al kote Ajimal pou fè Ajimal al pentire kay lòt pastè avèk twalèt, ou konprann, yon pastè ki te fè sa. Sètadi, kidnapin Locha Remy, li pa sòti lòt kote ke nan kominote evanjelik. Pastè Voguens pale kòm mwen di l mwen responsab, m p ap kite nèg wenn sou mwen, yon nèg pa ka konprann ke kòmsi ou gade m la paske ou gade m la m se pastè Bondye rele m pou konn se piyay. Non, m ap disosye chak choz, m ap met chak bagay nan tan yo, nan plas yo. Zafè yo menm nan ministè mwen, m met kamera, yon moun bouje kò mal, m ap ripòte w bay lapolis. Ou konprann? M p ap kite w fin bouje kò w mal nan legliz mwen, Bondye ban m jere, epi kounye a m pral di w alelouya, oubyen m pral di w chaba bo chaba, non. Depi w fè yon dezòd nan ministè m ap rele polis pou ou. That's it. Paske sa li pa espirityèl. La parole de Dieu di m ke Senyè a mete leta menm pou pini malfetè e pou l jistifye les gens de bien. So, si w antre kòm malfetè nan ministè m, w ap sòti an malfetè. Men si w sòti, si w antre an jan de byen, w ap sòti an jan de byen. E menm lè m vin pale la aswè a de sitiyasyon kidnapin sa sou Locha Remy, ou wè m vin pale, ou wè m pa pè, tout moun konnen m. Moun ki konnen m, moun ki poko konnen m pa konnen m. Si w poko konnen m, al chèche konnen m, men moun ki konnen m konnen m pa pè. M pa pè, yon nèg kòmsi ta kwaze avèk mwen la ou ta chwazi lè m ap kondwi, ou voye kèk vagabon vin tire bal sou machin mwen, ou konprann? Sa w chwazi fè a, si Bondye ba w pèmisyon l ap pase, men si Bondye pa ba w pèmisyon l p ap pase, e nou di nou pa pè. Fò gen moun ki pou pale, fò gen moun ki pou kanpe, e fò gen moun ki pou defann koz levanjil la, e fò gen moun tou ki pou denonse sa k ap pase anndan levanjil la. Men kòman levanjil vin ye. Levanjil te rete yon kote pou moun vin aksepte Jezi. Pa bliye pataje non. Aksepte Jezi, epi ou vin yon nouvèl kreyati, jan 2 Korentyen 5, 17 di l. Men, jou aprè jou, nou vin jwenn levanjil vin tounen yon kote, chak fwa yon moun rantre ladan l, gen moun ki rantre avèk package pa l pou l vin fè sa l vle nan levanjil. Pa bliye sa m ap di la, li pa angaje paj YouTube mwen, kòm nou ka konstate m pa live sou YouTube, se pa kòb ki enterese m, ni m pa live sou yon paj biznis Facebook, mwen live sou account Facebook mwen nòmalman. So, Wi, sa m ap di la yo mwen di yo, m pa di yo pou m fè kòb, m pa di yo pou m fè fanatik, men fò gen moun ki pou pale. Trè klè fò gen moun ki pou pale. Nou pa ka aksepte nenpòt dezòd ap fèt konsa, epi kounye a pou n tolere, pou n sitire tout bagay. Ann Ayiti, ann Ayiti majorite moun ou mèt wè moun nan te anndan legliz, majorite moun pou m pa di tout, kòm mwen fè rezèv mwen di majorite, Gon sistèm de kidnapin sibtil ki an Ayiti. Nou jwenn anndan legliz gen dè zenfòman, moun k ap bay enfòmasyon kijan pou y al pran yon moun. Anndan legliz tou nou jwenn gen dè mantè k ap rele moun aletranje, bay moun aletranje manti pou yo ka fè kòb, y ap kolekte ranson sous une autre forme. Sètadi gen plizyè fòm de kidnapin. Gen moun w ap ede, pandan ke w ap ede l, l ap kreye dè sitiyasyon pou l fè w voye lajan san rezon. Pou l kapab rich, pou l ka regle zafè l, e an menm tan tou nou gen moun ki anndan legliz tou k ap bay kidnapè enfòmasyon. E kidnapè a tèlman li menm e antèn li wo, se pa pa etone w pou wè yon moun gen dwa menm pwòch ou, li gen enfòmasyon ke l ap bay kidnapè. Sa se klè. M ap klè aswè a avèk tout moun, m pa vin pou m rete, ni m pa vin pou m pale kòm un lâche. Non. M vin pou m pale kòm un brave. E le pasteur Locha Remy est un personnage important pou mwen e pou tout moun ki konnen l. Locha Remy enpòtan menm pou moun ki pa konvèti. Ou jwenn yo ouvè radyo yo, y ap tande mizik evanjelik, kiyès k ap jwe? Locha Remy. M ap di sa klè, pa gen 400 mawozo Pa gen baz 5 segond. Pa gen baz Ti Lapli et autres k ap deplase vin pran Locha Remy si se pa anndan, anndan vant li ki bay li. Quand je parle de anndan vant li, m p ap pale de madanm li paske madanm li se yon viktim. M p ap pale de fanmi l pwòch li paske yo tout se viktim. M ap pale de moun ki anndan legliz ki pa konvèti. M ap pale de konfrè ki di yo se kretyen, men ki pa konvèti. Kon mwen di w, mwen gen de deklarasyon ke m ap fè aswè a, mwen responsab nan non Jezi pou m fè yo, e m di sa men kay mwen la, si yon nèg vle adrès mwen, m ap bay adrès mwen pou vini, pou pran chans ou pou wè si se piyay. Fò nou respekte moun. Fò n respekte moun. Ayiti se Ayiti, peyi etranje se peyi etranje. Pa bliye Locha Remy koni patou. Kèlkeswa kote ki gen Ayisyen ou janbe an Afrik, ou al Dubai, ou al nan Mwayen Mwayen Oryan, ou janbe Etazini la, w ap jwenn tout moun konn Locha Remy. Avan ke m al pli lwen, m ap di sa, Bonswa frè Lio, Bondye beni w zanmi pa m. Avan ke m al pli lwen, m ap di sa, gen yon seri de vagabon ki amize yo monte sou rezo a, k ap di a bon, e pastè choute sou pastè. M ap di w sa, ti deklarasyon nan fo paj ou a pa ka anpeche m di laverite. Gen kèk moman, ou oblije kanpe kòm un seul homme. Nan moman sa a, si m jwenn yon moun kanpe avè m, n ap kanpe ansanm. M jwenn de moun kanpe avè m, n ap kanpe ansanm. 10 moun kanpe, n ap kanpe ansanm. Men, si m pa jwenn moun ditou, fò m kanpe kòm un seul homme. Se pa ti radòt w ap di, ti bagay pastè ap choute sou pastè, bagay ki pral fè m pa di laverite. E ni tou, si pou jwenn Jezi avan w mouri, pou w pa jwenn li, si pou al nan lanfè, ou pa al nan lanfè. W ap toujou ka al nan lanfè w si w chwazi lanfè w, w ap toujou ka al nan syèl ou si w chwazi syèl ou. So, m pa kè de ti radòt k ap di. Nou nan yon moman kote nou gen yon lidè enpòtan ki angaje, ki anba men kidnapè, kòm nou t ap di l dènyeman, se pa lajan ki premye bagay la. Lajan pa ka premye bagay paske nou se kretyen. Nou dwe gen lapriyè kòm baz nou. Lapriyè kòm baz nou. Menm jan 3 jèn ebre yo te kwè nan Bondye, Danyèl te kwè nan Bondye, David te kwè nan Bondye, Aza te anfas lè Kouchit, li te kwè nan Bondye, Jozafa te anfas 3 lame, li te kwè nan Bondye, Samson avèk yon machwa bourik l ap rache 3 tèt, l ap rache tèt 1000 òm, li te kwè nan Bondye. So, nou gen menm Bondye a. Dieu est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Lajan pa ka devan Bondye. Non, se Bondye ki pou devan. Aprè, si Bondye chwazi pou se lajan ki pou bay, lajan a bay. Pou m janbe dirèkteman sou kidnapè yo. Kidnapè yo, m pa konsidere yo kòm inosan, paske y ap fè yon djòb ki pa pwòp. Men, lè nou gade egzakteman sous kidnapin nan, sous kidnapin Locha Remy an, m pral ba nou kèk verite aswè a la ki ka souke nou. M pral ba nou kèk verite aswè a ki ka souke nou, e gen kèk bagay ke m pral envestige sou yo, se pou dcpj, se pou dcpj fè travay li, si gen kèk moun pou dcpj pran anndan legliz kote Locha Remy ap dirije a, se pou dcpj pran yo, e si gen kèk moun tou aletranje, ke l te Etazini la a, ke l te an Frans, ke l te Ozantiy, ke l te Kanada, nenpòt kote a, ke Leta pran yo, paske bagay yo gen antèn ladan yo, gen plizyè branch ki konekte ladan yo. Se serye. Pastè Vorens p ap vin ranse sou entènèt. Se yon lidè enpòtan ki angaje la. Madanm ni gen bezwen, madanm ni nan nesesite. L ap dòmi san mari l depi kèlke jou, l pa konn kijan mari l ap dòmi. E daprè lèzondi, daprè lè rimè, ke mari l malad kounye la. Mari l malad kounye a, kidnapè yo deja di ke yo pa gen lopital yo menm. Sètadi ki se yon ensilt pou kominote evanjelik la. Men sa k pli di, se lòske ou gen kominote evanjelik la, ou panse tout moun ap pran lapenn pou Locha Remy, epi gen moun k ap rejwi. Gen moun k ap rejwi. Frè m ak sè m yo, mwen di sa klè. Mwen di sa klè. M pa fanatik ankenn lidè. Non. Si m wè Bondye nan lavi yon moun, m fanatik Bondye nan lavi moun nan. Men la a, gen de vagabon ki antre anndan legliz, ki vin fè yon seri de dezòd. Mwen menm pèsonèlman, m chwazi pou m pa fonksyone a vagabon. M chwazi sa. Paske m sòti nan vagabondaj, m konn sa k rele vagabondaj, mwen te gen zanmi vagabon, e m gen vagabon ki respekte m pou chwa m fè, so m pa ka nan vagabondaj. E Pastè Locha Remy. Pastè Locha Remy, li viktim de yon konplo. Sa e Pastè Vogens ki di l. Mwen responsab, m pa vin fè fanatik kòm mwen di l. Si m t ap fè fanatik, m ta, dayè Bondye fè gras nou popilè deja. Men tout moun konnen m pa tanperaman, m pa moun k ap vin met dlo nan bouch mwen, epi ni m pa moun k ap vin pè dòmi pou yon vakabon ki konprann ke w ka vin atake m paske m pale verite. Non. Non, li p ap dous pou ou. Anpil fwa nou pran woulib sou pastè a, nou pran woulib sou moun ki kretyen an, nou konprann ke nou ka foure l yon ti soulye Egzòd 14, 14, fèmen bouch ou pou Letènèl konbat pou ou. Non. Izrayèl t ap mimire. Izrayèl t ap mimire. Fò l te fèmen bouch li pou Bondye konbat pou li, sa lidè a te di l. So, si m p ap mimire, yon vagabon atake m, sa w pran se pa w. That's it. Kòm mwen di tout moun, m p ap vin pale an lang avèk ankenn vagabon mwen menm. Non. E ni m pa pral nan lanfè pou moun. M gon fwaye pou m jere la, e m gon ministè pou m jere, nenpòt jan ou vin, depi w vin mal, m ap resevwa w mal. Ou vin byen, m ap resevwa w byen. Nan legliz gen twòp vagabon ki antre anndan legliz ki vin pran woulib ki vin fè dezòd. Epi kounye a sou pretèks ke lidè yo ce sont des leaders spirituels. Epi kounye a yo vin pran woulib sou la spiritualité pandan ke lidè yo pa disosye les choses. Lè pou lidè a rele 911 fè lapolis trake yon vagabon yo pa fè l. Yo chita pede pale an lang non. Gen kèk moman se moman ou rele polis menm fè pran vagabon an. That's it. Gen kèk moman menm, gen kèk moman si se deyò pou mete vagabon, mete vagabon an deyò menm. Men Ayiti son peyi kote tout bagay tèt anba, tout bagay chavire, e kòm mwen di la swa m ap fè gwo deklarasyon. M pa kè, m pa kè. Dayè m abitye fè gwo deklarasyon deja, nèg abitye ban m lamen monte pou deklarasyon, nèg abitye voye zonbi dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye mò dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye nanm dèyè m pou deklarasyon, nèg abitye voye trake m pou deklarasyon, m ap fè yo nan non Jezi. Bonswa sè Vedine, shalom shalom tout moun. Loucha Remy viktim de yon konplo. Yes. Pastè Vogens di Loucha Remy viktim de yon konplo. Ban m di l ankò. Loucha Remy viktim de yon konplo. Konplo a fèt kòman? Hum. Konplo a fèt kòman? E la nou bezwen m rive a. Konplo a se yon konplo ki sòti premyèman anndan legliz. Pastè Vogens ki di l. Pastè Vogens ki di l. E m ap di sa sensèman. M gen plizyè zanmi ki travay nan lapolis nasyonal ke m pa vle fè entèvansyon san famiy Locha pa ban m pèmisyon pou m fè entèvansyon. Men si famiy Locha ban m pèmisyon pou m fè entèvansyon, otomatikman gras a Dye nou fin rekipere Locha Remy. Non, gen dèzòm ki sipoze pran minòt. Kidnapè yo mwen di, yo pa inosan paske yap fè yon djòb sal. Men yo vin parèt kòm des inosan paske si anndan kay pa vann ou deyò pa ka achtew. Lèm pale de anndan kay pa vann deyò pa ka achtew, m pa ka mansyone madan Locha Remy. M pa ka mansyone manb fanmil ke lap ede lap sipòte pitit, kouzen kouzin tou sa. Non, se pa moun sa yo. Mwen vle rive dirèkteman nan moun ki tap pran woulib sou Locha Remy. Ya, ou ap tande m la, epi ou de tou zòrèy ou tande sa m di a. Malfektè ke w ye. Moun ki tap pran woulib sou Locha Remy, epi ki rive nan yon faz kote woulib la dwe fini, epi ki mekontan. Sa m ap di a gwo deklarasyon m fè la. Bon m fè l, m fè l sa va ede madan Locha Remy pou l jwenn vagabon. Sonje m di, si Bondye chwazi pou l pran nanm sèvitè l nan sa k ap pase la, paske pa gen moun ki vin ret sou tè a etènèl, tout moun prale. Bondye ap pran nanm sèvitè l. Men m p ap ba w manti, si Bondye ta pran nanm Locha Remy konsa, mwen menm pèsonèlman, moun sa yo ki konsène, vakabon sa yo ki konsène nan kidnapin sa, sètadi moun ki fè kout dwèt, moun ki fè konplo, moun k al pran kontak sekrètman san madanm nan pa konnen, k ap manje manje madanm nan, k ap manje manje mari a, k ap manje manje Locha, epi pral pran kontak avèk kidnapè sekrètman, en en, mwen menm m pwomèt ou, m pwomèt ou, pito degaje w, pito degaje w rele nèg yo di jwèt la gate nan men w. Pito degaje w di sa w ta pral fè al gate. Hum. Ou konprann? Pito degaje w di sa w pral fè, sa w ta pral fè a gate. Li pa ka nòmal, nou fin manje grenn je l. Locha Remy se youn nan moun ki batay anpil. Ki fè plizyè albòm. M sonje lè l parèt avèk albòm e. Mwen gen yon zanmi ki renmen mwen anpil. Zanmi sa se li ki pa janmen trayi m. Ok. W ap gade tip de videyo ki fèt nan moman sa. W ap wè se gwo sakrifis. Li peye videyo l, li peye estidyo l, li peye afè l pou l ka sòti. Li fè dezyèm albòm li. Li fè twazyèm albòm li. Men nou pa ka fin pran woulib. Nou pran mizik moun nan. N ap fè lajan, gwo lajan sou YouTube. Ou konnen, ban m di w byen, gon moun la m pa vle pwente dwèt sou li dirèkteman, konn poukisa? Paske m byen avèk yon pwòch paran l. M byen avèk yon pwòch paran l, men fò m di w sa, ou konn sa m ap di a, si w tande live sa, ou se yon ti vakabon. Ou te mèt te pot non pwofèt, apot, nenpòt sa w te ye a, ou se yon ti vakabon. Ou wè sa m di a, m kanpe dèyè l. M kanpe dèyè sa m di a. Ou se yon ti vakabon. Ou mèt te pot non apot, pwofèt, whatever sa w te ye a, ou se yon ti zenglendo. Ou se yon ti zenglendo. Ou konn sa m ap di a. Pou moun nan fin fè tout efò sa, fè tout albòm sa yo, nou sezi mizik li, nou pran yo, n ap fè lajan sou li, lè nou gade l nou pran l pou egare. Lè yo resi envite l aletranje, m ap di sa, mesye kidnapè yo k ap tande m la, m konnen nou tout ap swiv mwen, k ap tande m la, lage Locha Remy. Kòb n ap mande a Locha pa genyen l. Kòb n ap mande a, gen de nèg la ki ba nou enfòmasyon e nèg sa yo gen kòb sa nan men yo. Nèg yo e fache yo fache paske Locha Remy rekipere sa l te pèdi. E fache nèg yo fache paske l rekipere sa l te pèdi. Se klè. Locha pa gen kòb sa nan men l. Se mwen k pale. Locha pa gen lajan sa nan men l. Gen dèzòm la, dayè gen youn nan moun sa yo ki gen men l nan konplo a, ki abite nan yon peyi etranje. M pa bezwen di ki peyi, ki abite nan yon peyi etranje. Desann Ayiti al fè yo kidnape w. Desann Ayiti al fè yo kidnape w. Dayè ou fè kòb sou tèt Locha Remy ase pou w t al peye ranson sa a. Se pa de lajan k ap fèt, iTunes, YouTube, lòt kote, lajan ap fèt sou tèt sèvitè a. Lè l resi jwenn yon ti chans pou l ta rekipere 1 pou 100 de sa l pèdi. Gade, swiv byen pou wè. Pandan semèn yo pral kidnape Locha, w ap swiv nan tout sèvis Locha, w ap wè Locha gon move feeling. Ya, e sèvitè Bondye nou ye, nou ka santi yon bagay. W ap wè Locha gon move feeling, li santi gon bagay k ap vini. Locha te konnen gon bagay k ap vini. Ayisyen mechan. E sesi, e sesi, gen youn nan moun yo ki anndan legliz Locha Remy. Pastè Voguens ki pale. Gen youn nan moun yo ki anndan, wè, m pa sou YouTube pou nèg pa di e dèyè kòb mwen ye, pou YouTube ka ban m kòb, e mwen ki pale. Pastè Voguens ki pale. Ni m pa sou paj komèsyal, m sou Facebook mwen. Sou Facebook mwen m ye la, Pastè Voguens, nòmalman. Kòmsi zanmi a zanmi. Sou li m ye la. Gen youn nan moun yo ki anndan legliz Pastè Locha Remy. Sa se mechanste. Sa se yon krim li ye. Yon moun enpòtan konsa avèk Locha Remy pa moun konn fè moun anyen non. Ke levanjil li preche, levanjil li chante. Yon moun pa ka diw vin pwente dwèt sou Locha Remy non. Non. Levanjil li preche, levanjil li chante. Kòmsi se konsa la, poutèt pwòp zafè l ankò, e menm jan avèk bagay ki te rive Nabòt la wi. Nabòt gen pwòp viy li, Akab bezwen pou Nabòt bay viy lan, Nabòt pa vle bay li, Jezabèl chita avèk Akab, epi kounye a Jezabèl di m pral ba w viy lan, li bay Akab plezi, lè Akab fin pran bon plezi, epi Jezabèl pwomilge yon jèn, pou l mete tout moun, pou l mete Akab, e pa Akab non, e Nabòt alatèt, pou l gentan planifye pou fè lapide Nabòt pou pwòp afè l ankò. Mesye, sispann radòt sa yo non, nou pa ka anndan legliz pou n nan bagay sa yo. Nou pa ka anndan legliz pou n nan bagay sa yo. Zafè l se pou li, e li k fè chante l, e li k fè mizik li, e li k peye pri, li pran desepsyon pou yo. Gen kote yo envite l aletranje, menm otèl yo pa ba li pou l desann. Se pa yon bon fidèl ki ba l yon ti kote pou l dòmi. Kidnapè yo m ap di nou sa, kidnapè yo m ap di nou sa kidnapè yo k ap swiv mwen la, pa kenbe Locha pou kòb. Pa kenbe Locha pou kòb. Locha pa gen moun. Locha pa gen moun. Menm si w ta wè kominote nèg atis ta di ap vin fè dis y ap fè dat, mwen m di Locha pa gen moun. Non. Locha gen lontan la l tonbe la, pa janm gen moun ki pote l sekou. Pa gen moun ki lonje l lamen. Li tonbe lontan la. Ou pa remake lontan toutan y ap envite l aletranje. E sèlman sa l te genyen kòm benefis wi. Lè yo envite l, li fè yon ti monnen. E a ti monnen an l tounen pou l al peye kay li, peye sesi, peye sela, peye Konatel, peye telefòn, peye sesi.